Cheri m wè m pa wè w m ale wi, m kite kòb manje dimanch la anba soup la devan chèz kote m konn chita. 50 dola l ye. Epa w rele, kijan 50 dola fè pa ka fè manje pou nou 2 a nan kay la? Plis m gen 15 dola monnen nan men w mèt mete l sou li. Ki 15 dola? Ou te di m ou bezwen pèmanant pou 85 dola, m ba w 100 dola ou pa remèt mwen 15 dola monnen an. Ou mèt mete l sou li fè 65 dola. W ap achte yon glòs lwil pou 2 dola. Di pratik la, m voye di, vann mwen 5 goud bèf, 5 goud pat tomat. W ap pran yon pakè epis pou 2 dola, w ap pran yon tèt lay pou 2 dola. W ap achte yon ti bokit chabon pou 7 dola. Epi w rele, ki sa 7 dola chabon genyen li pa ka fè manje a? Men sa w ap fè. Avan w soti, w ap tranpe pwa a. Lè w vini w ap jwenn li lage, li pral pran mwens chabon pou l kuit. W ap achte yon ti mamit diri pou 12 dola. E di machann kokoye m nan, vann mwen yon moso kokoye pou 3 dola. Ou pral kote pratik vyann nan, di l ba w yon ti potrin kabrit, sa yo rele kòt la, pou 25 dola. Si w wè l di w l pa kapab, ou mèt achte yon lo poul pito n fin ak sa. W ap pran yon grenn zonyon pou 3 dola, w ap pran yon grenn zoranj si pou 2 dola, w ap pran yon lo sitwon pou 5 dola. Sa ap fè 62 dola. W ap rete 3 dola. 5 goud pou bwè dlo, lòt 10 goud la pou peye moto moute. Pa pran moto pou desann non. Ok. Fè manje a byen gou tande. Ou konnen ti graten apa. Je t'aime chérie. Bye bye.